chante. Dans le pays où les ancêtres marchent unis, marchons unis, dans nos Du sort, soyons seuls maîtres, marchons unis, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres, marchons, marchons, marchons unis, pour le pays, pour les ancêtres. Jodi a, se yon gran privilèj pou mwen enstale biwo doleyans pèp la nan ministè Enteryè ak Kolektivite Teritoryal. Lè mwen gade kantite pwoblèm popilasyon an ap konfwonte, mwen santi se yon onè chèf Leta a ak Premye minis la fè mwen lè yo mande m pou m louvri yon biwo doleyans sosyal anndan ministè m ap dirije a, ki ap genyen pou prensipal misyon tande avèk anpil atansyon epi pote repons imedyat ak tout kalite revandikasyon sosyal ki eksprime nan respè lalwa, nan lòd ak disiplin. Malgre gravite sitiyasyon an sou beton an, nan mitan fanmi yo, nan katye popilè yo, nan lakou peyizan yo, nou gen yon pèp ki rete kanpe djanm, ki toujou mobilize pou swiv chanjman ki ap mennen sou bon chimen devlòpman. Sa fè m anpil plezi pou m travay men nan men ak yon pèp solid konsa, yon pèp ki gen diyite konsa. Biwo doleyans m ap louvri maten an la a pral pèmèt mwen pi byen travay pou pèp la, jan prezidan peyi a avèk premye minis la te pwomèt li nan kanpay elektoral la ak devan palman an. Prezidan peyi a toujou repete sa, se pèp la ki ba li pouvwa, se pou pèp la tout ekip li a ap travay. Medam, mesye, lè m ap pale de pèp, se pa pou m fè gam non, ni m p ap pale de yon bagay ki abstrè ke pèsonn pa ka rankontre, pa ka wè, pa ka tande. M ap pale de moun sila yo ki ap viv nan povrete, ki pa rive jwenn 100 goud pou yo depanse nan yon jounen. M ap pale de moun sila yo ki ka jwenn yon bon plat manje cho pou yo manje chak jou. M ap pale de moun sila yo ki pa rive jwenn mwayen pou yo peye lekòl pitit yo. M ap pale de moun sila yo ki nan lwaye ki pa peye. M ap pale de moun sila yo ki malad e ki pa ka ale wè doktè ni achte medikaman. Moun sila yo anpil nan peyi a. Lè prezidan an t ap mennen kanpay, li te kwaze ak yon latriye nan yo. Li te kwaze ak yo nan pil kòridò ki toupatou nan Pòtoprens. Li te kwaze ak yo nan abri pwovizwa aprè siklòn Mathieu te fin kraze kay yo ak jaden yo. Li te kwaze ak yo nan tèt mòn nou yo ki ap chavire tonbe nan lanmè. Prezidan an te fè moun sa yo anpil pwomès. Li te pwomèt yo pou li amelyore kondisyon lavi yo, pou fè yo jwenn lajan nan pòch yo, manje nan asyèt yo. Se pou pèmèt pwomès sa yo ateri ke jodi a, mwen gen opòtinite louvri biwo doleyans sa a nan ministè Enteryè. Biwo doleyans sa a, se zòrèy prezidan an lè pèp la bezwen pale ak li pou l rakonte l difikilte l ap rankontre. Biwo doleyans sa a, se zouti prezidan an mete nan men ekip li pou bay repons ak revandikasyon pèp la. Prezidan repiblik la konnen pèp la fatige. Se pou sa li mande mete biwo sa kanpe pou li reponn prese prese ak demann pèp la eksprime.